Bagay lan gaye sou Facebook. Si w poko tande l, se paske w pa nan bon rezo. Facebook kraze fwaye m. Wi, wi, wi. Sa w tande an, jan w tande an. Facebook kraze fwaye m, se nouvo fim Wilfort Estimable fèk lage la nan Montréal lan e k ap fè anpil skandal. Mezanmi, fim sa tèlman gen gwo atis ladan l ke m p ap gen tan di nou tout. Men, kenbe sa a toujou. Ou jwenn Mirela Parisé, Mama Sita, ke nou konnen byen sou Facebook, JP Doblas, Ti Joe le Gestionnaire, anpil gwo aktè e n ap jwenn anpil lòt ankò. Facebook kraze fwaye m rakonte istwa plizyè koup ki gen gwo pwoblèm pou jere kontak Facebook yo. Gwo koze! Ou p ap gen vant pou ri. Si w pa kwè m, men bann anons lan. Pran lari tout fanm jalou tout nèg pran tiz Li dekontwole m li fè m deng li fè m friz. Oh my God! Ou bezwen èd. Ou pral swiv yon terapi. Avec vos femmes, vous devez faire attention. Parce que s'il y a une chose que j'ai appris avec le temps, c'est qu'une femme, ça va vous donner la lune. Ça va faire tout pour vous. Le ménage, ça va manger, elle va aller chercher les enfants, elle va vous aider dans vos projets. Mais si elle a un soupçon de quoi que ce soit, vous allez la rendre folle. Fòk ou kite Facebook. Men dènye tan sa yo, madanm mwen ap sere m san m pa rann mwen kont. Jan m konnen m damou fanm, jan m konnen m enmen fanm, yo di m se yon abèy k ap. W ap dòmi frè m. Madanm ou ka vini l pran dwèt ou pa konnen l met nan telefòn nan, tande anprent yo monte li ouvè, ou pa t konn sa. Kòmsi w te konnen, men m te gentan panse a sa, m pa mete l nan dwèt mwen. Folle de jalousie. Oh my God, lè l ap mache, san egzajere atè a fann an de. Oh my God, depi l gade m. Yo piti m bezwen w man, m bezwen w piti, paske m gen yon gwo ijans la man. Yo se ou sèlman k ka ede m piti. Ya sa m ka fè pou ou man? Monchè, ou konn yon ti dam ki rele Dadou Gran Chiri? Se pa nenpòt ki fanm, nigga, s on fanm frè. Se pa fanm san karaktè, nigga, s on fanm fyè. Li bèl, li santi bon. Ti dam ki toujou ap fè piblisite pou gwo devan l piti. Oh ok, manmzèl funny man. Maten, midi, swa se nan telefòn. Ou pa janm wè m. Banm sèvis. M ka photoshop ou men m pa ka fè mirak man. Bobby Storm man, Bobby Storm. Fè m parèt grimo piti. M ta renmen l wè m sexy man. L wè m nice, man. Bèl, bèl gason byen kanpe man. M gen lenpresyon w te ka kidnape m nan lari a, ou pa t ap janm wè. Ou wè afè Facebook sa mesye, se gwo pwoblèm li ye. Yo piti, fò m konn egzakteman sa k devan fanm sa. Sa gentan fè m sou senkyèm maryaj mwen kounye a. Sa pa gon nèg se ni yon lòt fanm lap gade konsa. Rankont fèt sou Facebook, randevou met pye. Hey T Will, it's Dadou, gran chire. Hi Dadou. Gwo devan. Ta vrèman bezwen date T Will. Ah mesye, sa k la mesye ah mesye. Men map etire tout rad sou mwen. Gade, leve m anlè, frape m atè, bim, se sa m renmen mwen menm. You are a crazy girl. C'est comme une dépendance. Mete ti dezabiye w sexy map vin sou. M pa nan jwèt avèw. M pap fè kòmantè. Map tann ou. Faut donner du temps de qualité à notre femme. Oh my God. Répétez après moi, les gars. C'est pas bon. C'est pas bon. Alors, encore une fois. C'est pas bon. Mwen menm gran chire mwen menm lè m pran w map mate w ou konprann. I like that. Mwen menm se avyon mwen mal fè afèm lwen m pa jere lokal. Ayisyen, Ayisyen, m pa monchè. Ah, m pa monchè, sa w gen la? Haitian, what are you talking about? Ayisyen. Eh non monchè, depi sou fòm tèt ou yo deja wè se yon Ayisyen monchè. Si m byen konprann, ou sòti jis kote w sòti a la, ou vin chèche yon dam ki di w li rele Dadou gran chire gwo devan, epi se mwen w vin anmède. Jan m konnen m enmen fanm, yo di m se yon abèy k ap fleri de flè an flè. Jan m konnen m renmen fanm, jan m konnen m tizè fanm, yo di m s on pyès monnen k ap pase de men an men. Gade oh! M pral manje w. Tèt chaje! Facebook kraze fwaye m, se nouvo fim Wilfort Estimable, men adrès e dat de pwojeksyon fim sa nan Montréal. Ou menm ki an Ayiti, oubyen New York, ou menm Boston, Miami, ou pa bezwen kòmanse ap mòde kò w tou pa w dèyè. Mwen te rankontre Wilfort Estimable dènyèman la nan antrevi ke m te fè avè l pou Kwonik Sinema H nan Boss Ben Show. Li di m, di nou pran yon ti pasyans. L ap mache sou nou, ba l tan pou li kapab fè wout lan. L ap mache avè nou, li p ap lage nou.